Hola, bonjou, bonswa tout moun, non pa m se Jordan, ou sou Gestion Tips Haiti, yon kanal ki bay tèt li pou misyon pou ede w, konseye w nan fason w ap jere lajan w, nan fason w ap jere biznis ou. Nou swete w byenvini nan videyo jodi an, kote nou pral fon ti pale sou kòman ou kapab finanse yon pwojè biznis ke w genyen, kòman ou kapab mete an pratik lide biznis ke w genyen ki ap pase nan tèt ou, sa genyen yon pakèt tan. Donk, san n pa pèdi tan, ann ale! Nòmalman, metòd ki plis itilize oubyen fason moun yo plis itilize yo, se fè biznis avèk fon pwòp yo. Se kòmanse retire yon pati nan lajan ke yo ap rantre, sa ke nou rele ekonomi an. Donk, se retire yon pati nan lajan ki ap antre nan men w, nan salè travay ou, nan revni ke w genyen, si ou pa genyen yon travay fiks, si se moun lòt bò k ap voye pou ou. Donk, se enpòtan se retire yon ti pati nan kòb sa w genyen pou fonksyone a, pou w kapab envesti li nan lide sa w genyen an oubyen nan pwojè sa ke ou genyen an. Donk, nou konsyan ke anpil fwa, li ap mande nou anpil tan ekonomi, li ap mande nou anpil ane ekonomi pou nou ta pab rive genyen lajan nou swete genyen, reyalize pwojè sa. Donk, lòt fason an, se ale nan bank mande yon kredi, oubyen ale nan mikwo kredi yo pou al prete. Donk, diferans ki genyen ant sa avèk si ou fè biznis lan avèk fon pa w lan, se ke si w al prete lajan labank, w ap genyen pou peye yon to enterè. Donk, bank lan, e li ap egzije w kèk bagay, pa egzanp, l ap egzije w pou genyen yon business plan pou li wè si pwojè sa ke w genyen w ap mande lajan pou li a, èske se yon pwojè ki vyab? Ki bò w pral fè pwojè sa? E ki pwojè li ye? Nan kote w pral fè l la, èske pa genyen yon pakèt lòt pwojè konsa ankò? Èske mache sa ke w prale ladan an, se pa yon mache ki satire? Donk, bank lan, li evalye pwojè sa a, donk, si w kalifye, li prete w lajan. Donk, lè sa a, w ap genyen pou w remèt lajan sa a ak yon to enterè ki diferan de, sa depan de nan bank ou prale a. M toujou konseye ke pou w ale nan fason sa a, ale nan chak bank ki genyen sou mache an. Donk, pran enfòmasyon epi pou w gade ki bank k ap pi bon pou ou, ki bank ki bay to ki pi konsiderab yo. Donk, lòt fason an se sa yo rele business angel. Business angel la ki sa l ye? Se de pèsòn, de chèf dantrepriz oubyen de moun ki t ap travay ki an pansyon, ke sa yo fè se envesti lajan yo dan de pwojè ke yo reyalize ki vyab. Se envesti lajan yo nan de lide inovatris, de ide biznis ke yo santi ki genyen yon apò ki kapab bay randman. Sa li fèt anpil fwa nan lide ki gen pou wè avèk teknoloji nan dènye jou sa yo kòm nou alè de teknoloji. Donk, diferans ki genyen ant business angel yo avèk si w pran lajan labank, se ke lajan sa ke yo ba ou an, yo pa ba ou l kòm prè, sinon kòm yon envestisman nan biznis lan apa, kote ke w ap genyen pou ba yo yon pati nan aksyon nan biznis lan. W ap ba yo yon pousantaj nan biznis lan. Donk, lajan sa a, yo pral touche li sou fòm de benefis lè biznis lan li ap mache. Donk, si biznis lan kraze, ou p ap genyen pou remèt yo lajan sa a. Sa ki diferan avèk bank lan, kit pwojè w la reyisi, kit pwojè w la li pa reyisi, bank lan pa bezwen konn doulè w, fòk ou remèt li lajan l. Donk, epi, lòt fason ki genyen, se de platfòm ki genyen sou entènèt lan, kote ke yo fè sa ke yo rele de crowding funding. Se de fon patisipatif ke de gwoup moun mete an plas, kote ke ou mete pwojè ou an sou gwoup sa yo, epi genyen yon kantite enfini de envestisè, de moun sou platfòm sa yo ki ale, ki prè pou envesti nan pwojè la si yo twouve l enteresan, si li enterese yo. E avantaj ke pwojè sa genyen, se ke si, pa egzanp, ou te gen yon pwojè ki te kapab koute w 1000 dola, donk ou mete l sou yon platfòm konsa, ou kapab jwenn 1000 moun a 1 dola, epi pou reyalize pwojè sa, sa vin rann bagay yo pi fasil pou ou ke si se te ou menm ki ta pral depanse 1000 dola pou reyalize pwojè sila. Donk, epi lòt fason pou n fini, se fason anpil fwa gouvènman yo, òganism leta yo, yo ofri de opòtinite ak de jèn antreprenè, de biznis ki ap grandi pa de konkou, pa egzanp. M kwè nan ka pa nou Ayiti nou genyen FDI, ki se Fon Endistriyèl Devlopman, ki konn fè pafwa de konkou kote ke pou yo sipòte kè jèn biznis. Tou dènyèman tou, Bank Santral, BRH avèk, nan kolaborasyon avèk CDL Haiti, yo te fè yon konkou de business plan, de plan d'affaires, ke yo te prime kèk nan yon gwoup plis pase 20 a 30 jèn ki te sòti e ki te voye pwojè plan d'affaires yo nan konkou sa. Donk, se tout ansanm de fason sa yo ou genyen ke ou kapab itilize pou akouche lide biznis sa ou te genyen nan tèt ou a, pou akouche lide sa ki ap vire tounen nan tèt ou jiska prezan, men ke malerezman ou pa genyen mwayen, ou pa genyen les moyens du bord pou akouche l. Donk, nou ba ou fason sa yo, donk, nou, si se premye fwa ke ou t ap gade videyo an, nou envite ou abòne avèk chanèl YouTube sa, si w poko fè sa. Nou envite ou ale sou Facebook, Gestion Tips, e like paj lan, pataje videyo sa avèk yon zanmi, avèk yon fanmi. Donk, konsa, nou va eseye grandi ansanm, fè kominote antreprenè sa grandi ansanm, kote gen yon ekip ki prè, ki la pou pataje ansanm avè w, e konsèy ke nou trè nou pataje lide sou tout sa ki gen pou wè avèk jesyon finans pèsonèl, tout sa ki gen pou wè avèk mond dafè, avèk lajan. Donk, se te yon plezi, pa bliye non pa m se Jordan. Donk, si n pa wè isit, n a wè anwo.